Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke w ap rive sou nou. Jounen jodi a nou kap gade la, nou gen fig, nou gen yon ze, epi nou gen sa ki rele avwàn, konprann, nou gen avwàn, epi n ap montre w ke kote nou gen blender nou la, nou pral fè yon resèt la ki trè efikas, ki trè enpòtan. Nou gen lèt tou, kote nou pral fè yo melanj ansanm. Pou ou menm jounen jodi a ki wè ke ou pa ka pran pwa, sitou gen anpil moun ki pral nan gym, lòt bagay, k ap fè spò tout jounen, wè ti pwent yo rete yo fen, konprann? E sa egzakteman, li pral ede w avèk mouskolo. Mouskolo a se ponyèt ou. E moun ki gen gwo, ti gwo bout ponyèt, konprann? Si w wè ti ponyèt ou ap fen, ou pral nan gym, oswa w ap fè spò, oswa w ap manje tout jounen, ou wè ti ponyèt ou pa ka bagay. N ap refere w resèt sa a, ou ka fè l chak maten. Lè ou kapab. Awan, sa vle di bagay yo pa fasil, pa gen lajan, e lè ou kapab, ou ka toujou fè l. Ok? Ou fin rache fig la, nou rache fig la nan blender a, pou l ka ede blender a, pou pa fòse twòp. Kounye a n ap kase ze nou, konprann? Nou kase ze nou, epi nou lage l ladan. Nou lage ze a ladan. Kounye a la, nou pral chire e gen plizyè tip de avwàn, ou ka pran kenenpòt. Konprann, se pa egzakteman sa. Si se sa ou jwenn, si se sa ou vle fonksyone avè l, ou kapab. Men sa, sa bon anpil paske li gen tout fwi ladan nèt. Li gen anpil fwi, li pa gen tout fwi, li gen anpil fwi ladan. Li ede w tou. Ok, nou mete l. Apre sa, nou pral pran lèt nou. N ap vide lèt nou ansanm. Konprann? Nou vide lèt nou ladan. N ap vide lèt la. E avwàn sa li bon anpil. Li bon anpil. Si w ta vle sèvi avè l, ou ka sèvi avè l tou. E men, ou ka sèvi a lòt. Men sa li bon anpil. Paske li gen anpil fwi. Kounye a la, nou pral pase nan faz de blende kounye a la. Nou mete afè nou ap blende, nou mete lèt la, koulè chanje, tout bagay. Kounye a la, ou wè nou rale gode nou la. Bagay la gentan pwèl lontan sa. Konprann? Se bagay ki trè fasil. E sa w ap fè l, si w ta di w ap fè l chak jou, 2, 3 semèn, w ap vin ban rezilta anba kòmantè sa. Mèsi anpil. N ap tann kòmantè yo. Mèsi anpil tout moun. Abòne, pataje, kòmante, ok?